di l ap fè tiro. Come on, man. Fè tiro pou kisa? Pou ki rezon? Epi konbyen moun ou konn tande m fè tire deja? Ou konnen m pa mennen vi sa monchè, fè tire. Non monchè, m pa fè vi sa. But sèl sa m ka di w ke li gen dwa p ap jodi a, li gen dwa p ap demen. Paske konnen nan moman la, chalè a bèl pou ou, you know, w ap jwenn bèl kòmantè, w ap pouse deyò, w ap regle afè bòz pa w, w ap regle afè pa w. M rele sa afè pa m, m pa rele sa revolisyon, m rele sa afè pa w. On sèl bagay m ka di w menn, jès Sendomeng nan li jis pa t bon. M pa konnen, repanse bagay yo, li jis pa t bèl. Li pa t bèl, rezon k fè m ka di w ke l pa t bèl paske se mwen ki te la. Ou konprann? Se mwen ki t ap gade Ayisyen parèy nou t ap kouri pou imigrasyon. Ou wè m? Lèd anpil. Gen moun ki blese, gen moun ki pye l kase nan kouri. Jès la jis pa t bèl baz. M konnen ke se yon bagay ke ou te fè pèsonèl. Kounya la, li vin kole lan kò w, kounya w pa gen lechwa, kounya w vin oblije ap atake tout moun. Ebyen frè m, bon m di w sa menn. Ou wè jès sa se yon jès pèsonèl li ye. Ou konprann? E konsa n pran l. M anvi di w tou, fòk ou te la pou w te wè Ayisyen parèy ou menn, k ap kouri pou Dominiken menn. So sa vle di, w ap fè yon revolisyon, so w rele Ayisyen, ou rele Dominiken dèyè do Ayisyen parèy ou. Moun pral peye 500 dola pou yo kite Pòtoprens pou yo tounen bak Sendomeng. Jis poutèt kisa? Paske Janmsotba te rele imigrasyon pou yo. Ah monchè. Ou pa twouve sa mechan menn? Ou panse sa ka regle yon bagay pou Ayiti menn? Kòm ou toujou di moun tande m se ou k ap pale. Kounye a ou pral tande m tou baz. Ou kwè w gen 12 avyon, sa w pa vann youn pou ale don kote an Ayiti? Solino la ou t ap mande pou tout moun te tounen lakay yo, tout moun tounen lakay yo. Sa fè w pa voye yon kanntenè la, ou voye de twa bwat penti pou yo. At least yo ta pentire lakay yo. Non, w ap bay manti a tèt ou monchè. Ou p ap ede moun vre non menn. Depi lè m konnen Ayiti, tranbleman de tè pase, siklòn pase, ban m on fwa kanal lan te gen pou fèt, ban m on fwa w voye ede. Ban m on chèk ou bay pou voye ede moun Ayiti. Ou pa janm voye anyen non menn. Afè pèsonèl w ap regle monchè. Fòs akademi w ap pwomote monchè. Pa bay tèt ou manti monchè. Enben frè m, afè ba yo di m di m ap fè tire w la, m pa konn fè tire moun tande frè m. M s on nèg ki konn travay menn, e lan sa m kwè menn. So, m panse ke leve mo sa. Ou wè menm aksyon fè Sendomeng avèk pèp ayisyen yo, leve mo, leve sa tou. Paske m p ap ba w manti, ou parèt trè lèd menn. Bon ou gen kontak dominiken konsa pou rele pou depòte ayisyen, ou gen kontak kolonèl w ap pwomote gen kontak kolonèl, m poko janm on fwa ou fè on videyo pou di pou yo bay ayisyen papye nan Sendomeng. Ou pa janm fè sa menm on fwa non menn. Ou konn sa k fè sa menn? W ap travay pou moun yo menn. E sa k fè sa menn? Madanm ou dominiken. Ou gen kay Sendomeng, ou gen rezidans Sendomeng. Ou vin tankou on nèg k ap travay pou moun yo wi menn. Rele imigrasyon pou ayisyen parèy ou, ou panse sa e solisyon? Ou panse sa e revolisyon? Non monchè. Ou gen biznis ou a moun yo. Ba nou verite non menn. Chak moun yo voye an Ayiti la, chak moun yo pran la, Dominiken ap mande 200, 300 dola, 400 dola pou yo lage l. Ou gon pousantaj nan kòb la. Manti? Fò bay moun yo verite menn. Afè bagay di w m ap fè tiro la frè m, retire m lan bagay sa menn. Pa site non m lan bagay sa tande frè m. Fè sa w gen pou fè, pwomote tèt ou, pran 30 dola y ap ba ou lan fòs akademi w lan, jere mayo avè l frè m. Pa mete non m lan bagay sa menn epi pa site non m tou frè m. Ok frè m, mèsi anpil.